Kat pozisyon sèks ki trè senp. Petèt ou konnen oubyen petèt ou pa konnen tou. Ke w sipoze konnen byen, ou sipoze gen byen ranje nan dyakout ou si w bezwen destabilize mari w. Ou sipoze ka fè yo byen. Pa bliye medam mwen di nou sa deja. Sèks se 50 pousan l pran nan yon relasyon. E lè w wè nèg la ale deyò an, se pa, se pa, se pa fwaye l al fè a fanm deyò a. Se dèyè sèks l ale, dèyè pou l santi l gason. Se yonn nan rezon pou fè nèg la santi gason. Sispann di m ke ya m fè tout sa yo deja, kwak sa l ale. Sèks pa sifi pou kenbe yon nèg. Pou kèlkeswa moun li a, sèks pa sifi. Se yon package bagay yo ye. Tande? Asi ke, donk sa m ap ba nou yo la, bon, se pa pou just di tèt ou ke depi w gen, ou konn fè sèks sa sifi. Non, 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 non. E se devwa m ap aprann ou fè, se pa yon favè w ap fè pèsòn moun. Ok? Kou la fami, m espere ke nou anfòm, nou avèk la bèl ou nou yon lòt fwa pou yon lòt videyo. Pa bliye lè nou fin tonbe sou videyo, nou fin gade yo, pataje nou, pataje yo souple pou ede m grandi. Nou wè son bèl travay k ap fèt la e nou pa peye pou sa. Premye pozisyon ke nou pral pale la, sa yo rele l'union de la pi oubyen l'union de la déesse, ke nou tout konnen, e lè w chita sou nèg la. Lè w chita fas konsa, fas an fas ansanm avèk nèg la. Men gen anpil nan nou menm ki pa janm ka manipile moman sa, oubyen ka jwi moman sa. Premyèman, pou fè yon jan de pozisyon sa yo, fòk ou asire w ke ou byen prepare. Fòk ou sot fè preliminè byen. Sa k preliminè? Preliminè kòmanse depi nan rega, depi nan yon ti moman, jan n te ka di sa, keseswa ou te mete mizik, flè, oubyen yon moman senp ke n ap pase, pa t gen tout bagay sa yo ke m ap di an la. M kòmanse nan rega, m kòmanse nan manyen moun nan, nan souse moun nan, nan fè sèks oral, sa yo rele ti bèf lan. Nou kòmanse pa la, asire w ke moun nan byen mouye, tou sa. E se pou rezon ke gen twòp bèl pozisyon sou chèz, si w gen posibilite mete yon chèz, toujou mete yon chèz anndan chanm ou, y ap ede w anpil baz. L ap ede w anpil. Donk, kounye a la, lè w pral fè pozisyon sa, asire w ke si w ap fè yon sèks oral, w ap fè yon ti bèf pou nèg lan, fè l kanpe. W ap plis alèz kòmsi pou eksite l, pou just fè l disfrute moman. Epi pandan ou mete l chita, ou menm w ap vin chita sou li, asire w ke ou menm, mesye, ou fè devwa nou, fi an byen mouye, tout sa, epi apre sa w chita. Lè w chita, pa bliye mouvman yo, pa fè yo monte desann, monte desann. Mouvman yo fè kòmsi se yon bagay ke w ap pran yon klanmse l pou bouje, epi kon fini, bon, pou fè sa w ap fè a. Donk, m a gentan montre nou nan lòt videyo jan pou n bouje. Si mèt mwen ban m pèmisyon. Dezyèm bagay, ki se sa yo rele cheval envèse, ki se nan menm pozisyon chita, sof ke w ap bay nèg lan do. Pozisyon sa a se yon pozisyon mèvèy. Yo rele l pozisyon mèvèy. Men anpil nan nou menm pa disfrute li paske pa vrèman itilize l oubyen pa vrèman pwofite de li paske nou pa vrèman chache jan pou nou bagay li. Pandansetan, pozisyon sa ka fè ke ou fè nèg lan kriye jan l poko janm kriye. Lè w bay nèg la do. Pandan w bay nèg la do, pran de men, pran de men nèg lan, fè l kenbe tete w. Epi pandan li kenbe tete w, ou menm w ap bouje. Pa dakò asistan pyès ti moman sèks w ap pase avè mari w. Si genyen pou domine, se ou k pou domine moman an. Bat se ou k pou toujou gen do, ou k pou toujou ap domine moman yo. Ben wi, nèg la fè tou pa l wi, men ou menm ou sipoze montre jan w pi santi w byen, jan w vle pou fè l, jan w jis kwèdèk. Afè w tande tòg pa konn kriye, kat pozisyon sa yo depi w pran men ou konn kòman pou fè yo, ba. Menm plenn l ap plenn. Menm si w tande l pa konn kriye. Menm chape l ap chape. M di w dezyèm pozisyon se cheval envèse. Twazyèm pozisyon. Li gen non wi, men nou menm nou ba li, ki se misyonè, li se pozisyon ki pi dous. Nou ba li non poul boure, sa depan de jan ke w fè l la. Donk lè w kouche tou long tankou se yon mò, nèg la k ap fè mouvman sèlman. Li pa bon. Se pou asire w ke w bay nèg lan tout afè l. Leve, de pye w, de pye w, leve de pye w mete anba tèt ou, si w ka fè l. Donk si w twò gwo ou pa ka fè yon mouvman konsa, ou leve de pye w fè l kwaze avèk tèt ou, ou ka leve de pye w kenbe pye w pa anlè. Mesye w pa pran fòs sou jarèt fi an pandan li leve pye l anlè a. Ou ka kenbe jarèt fi an oubyen ou kenbe senti fi an. Donk men pa pran pèz paske l ap, li p ap ka fè rezistans, l ap fè l mal, ou konn sa. Donk pandan w kenbe fi an konsa, leve de pye w pou nèg la jwenn tout nannan w, tout ou menm nèt. Se bagay w ap fè, nou pa gen anyen n ap kite pou lafanmi dèyè. Donk nou la pou moman plezi an, se la n ka jwi plezi an, bay plezi an por favor. Ou menm mesye yo tou fè ti kè madanm nou kontan, lè l ap pase yon moman ansanm avèk nou pou l pa nan ap panse ki jan de fwa n ap fè l kriye, l ap jis fè sa pou nou, li pa jwi l. Donk sèks se yon moman de plezi, yon moman de pasyon e ki ka ede w chase yon pakèt maladi, fè l byen. Pran san w pou fè l, pran tan w pou fè l. Donk leve de pye w anlè pou nèg la ap gade tout anndan w k ap pase ti moman. Katriyèm bagay, katriyèm pozisyon ki se sa nou rele, li gen non l wi, levrèt ke nou ba l non, jan nou rele l, pan kabre, ah non, bakchat, e konsa nou rele l. Ben, pozisyon sa, se yon pozisyon se pa tout fanm ki ka fè l, sitou avèk fanm ki gen matris ba yo epi nèg la gen gwo long gigit yo. Li pa fasil pou yo. E gen fanm tou menm si nèg la pa gen long gigit, donk long berejèn igual gen de jan nèg la fè mouvman an ki fè w mal. Ou sipoze konnen moun ki nan vi w lan dabò e gade èske moun nan ap jwi moman pou w pa just fè l pou ou ki jwenn plezi ladan l, moun nan pa jwenn plezi ladan l. Pa bliye moman sèks lan se yon moman echanj ke l ye, w ap goumen pou satisfè moun nan, moun nan ap goumen pou l satisfè ou. Ou pa sipoze wè tèt ou. Donk depi m bon, sa pa gade m, m ap jwi la, fòk ou, e sa k fè fòk ou kominike ansanm avèk moun nan. Lè w tande moun nan ap kriye anpil, fòk ou mande l èske l byen? Èske l byen? Tout sa pou w ka konnen èske se dous li dous oubyen èske se fè l mal li fè l mal. Donk nou pa sipoze fin pase moman epi apre sa pou n pa ka sipòte. Donk se enpòtan. Lè w ap bese pou w bay back chat lan, pa bliye, senti w sipoze desann anba nèt. Se kòmsi w fè nèg la kado dèyè w, tèt ou avèk senti w, ou fè yon lòt kote kado l. Sa vle di, tèt ou sipoze anba nèt epi dèyè w monte anlè. Pou nèg la pran sa l ap pran pou l byen pran sa l ap pran. Pa bliye fè bri, jemisman se fòs ti moman an. Jemisman kòmsi se li menm ki pèmèt moman an plis agreyab aprè sa w ap santi an. Fòk ou bay jemisman pou monte eksitasyon nèg la pou l ba w plezi. 2024 la, si Bondye vle l p ap piti non, n ap jwenn plizyè de sè peti videyo kòmsa. Así ke pataje videyo a por favor. Pataje videyo, abòne paj lan. M ap ret tann nou. Kite kòmantè pou mwen nan tout pozisyon sa yo kiyès ladan yo ke w pi renmen. Pa bliye mete kas nan zòrèy nou pou nou pa fè timoun yo tande bagay sa yo.